mennen yon konba 5 an, gen nèg k ap mennen yon konba avi. Jovenel panse l bon sou mwen. Jan mizik kanaval zanmi yo te di a, zanmi sa yo, ke mwen gen yon gou amè nan bouch mwen pou yo tou. Menm lè e boujwa yo ye. Yo te kanpe sou tèt cha ap di Jojo bon sou yo. M ta renmen konn sou kiyès Jojo bon an. Se sou peyi Dayiti Jojo bon. E mwen menm m tou depoze moun ki gen modèl refleksyon sa yo, m pa enterese nan yo. Mwen menm se konviksyon m genyen. Donk nan lavi, se sou longè pou pran. Jojo bon sou nou pandan 5 an, pa gen pwoblèm. Mwen menm se sou 50 an m ap goumen. M p ap goumen sou 5 an. M ap goumen sou 50 an. Nan 50 an n a wè ant Jojo avè m kiyès ki bon sou kiyès. Paske misye fè yon bagay pou 2 jou. Misye fè yon bagay li kraze, li kraze kay mwen, li kase kay mwen, li kraze biznis Reginald Boulos, pa gen pwoblèm. Misye pa ka fin avè m. Sèl sa pou l ta fè e touye pou l touye m. Anyen lòt li pa ka fè. Paske pou m rive kote m ye a, se edikasyon m, se fanmi m, se etid mwen, se konviksyon m, se fòs ponyèt mwen ki mete m. M ap reyisi Ozetazini, m ap reyisi Sendomeng, m ap reyisi nan tou lè peyi di monn. Si Jovenel pa vle m reyisi, se pwazon pou l bwè. Paske l pa ka anpeche m reyisi. Li ka kraze kay mwen, boule, sa pa fè m ni cho ni frèt. Bon mwen menm mwen ta boule l montre l sa pa fè m ni cho ni frèt. Lè yon nèg atake w kote l panse l ka manyen w epi l pa manyen w se misye k ap fou. Li gen pou l fou nan tout tèt li si se Dimitri. Li gen pou l al kay dènye gangan. Dyab ap fin manje misye. Misye ap vin peze 20 liv nan al wè ougan pou Dimitri li p ap rive menm manyen zong mwen. Sa pa ka afekte m. Se kounye an m ap goumen. E kounye an m ap ede moun. E kounye m ap ede malere lè m kapab. Se kounye an m ap frape pase lè w wè nèg la panse l pran w lan epi se lè sa w ap met nan kò l. Misye mèt fèk kòmanse al wè ougan. M di w misye p ap peze 40 liv non, trè byento misye ap sou 10 liv. Paske ougan pa ka manje m. Gangan pa misye yo pa ka rive la. Yon konba ret yon konba!